Ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Ba yo. Ba yo. Ba yo. Ba yo. Ba yo. Donk, ou konprann, lè m ap tande bagay sa yo, se Konpa Dirèk m ap tande, pa gon kesyon de tan nan bon bagay. Mwen, mwen enkonfòtab, si m te yon nèg kòmsi k te, jan moun ap di a dan lè pase, m pa ta ka pran tout plezi sa nan dènye albòm Klass la oubyen nan Zafèm. Bon mizik rete bon mizik. Donk lè m ap tande sa yo, live sa yo, yon live wi k ap jwe la. Ok, epi m wè yon nèg semèn sa w lan pawòl de GOAT, de sesi, sa pa janm fèt, li enèvan. Li enèvan, paske l manti. Nou pa ka mande nèg pou pale de mizik sou 10 dènye ane yo, sou 15 dènye ane yo. Si w ap pale de mizik, w ap pale de mizik. Si w ap pale de yon jan mizikal ki rele konpa, enben w ap rann tout moun ki travay pou li respè, ni sa k mouri, ni sa k vivan. Dayè, wòl yon sosyete se rekipere moun ki te fè pou li. Se rekipere l, pa kite yo disparèt. Se pou l rete lan memwa kolektiv la. Se sa k pou bay pasaj sou tè w, sou tè a, yon sans. Lè w ale, ou te travay, ou konnen ap kontinye pale de ou. Ou pase sou tè a, ou pa janm pale de ou, ou pa t bezwen pase. Nan kèlkeswa domèn nan. Nan kèlkeswa domèn nan. Ke se koutirye w te ye, ke se pou w rete lan memwa tout moun kòm yon bon koutirye. Lan katye bò lakay ou a, se pou yo kontinye pale de ou. Pa egzanp, mwen menm se nèg Kanapevè, lè yon konvèsasyon kanmenm m ap pale de Bòs Anòl. Paske se Bòs Anòl ki te fè inifòm pou tout nèg Kanapevè, tout timoun. Oblije pale de li, li rete. Listwa Kanapevè liye a misye. Èske w konprann? Li liye a misye. Lè w pale, ou pa ka pa pale de li. Lè w pale de Kanapevè, ou pa ka pa pale de Bòs Anòl. Lè w pale de Kanapevè, ou pa ka pa pale de Pepe, ki te konn fè tèt tout nèg Kanapevè. Lè w pale de Kanapevè, ou pa ka pa pale de Nikola ki te konn fè chanpyona foutbòl nan Mapou. Nèg sa yo se espri zòn nan mèt la. Èske w konprann? Se espri zòn nan. Ou konprann? Gen yon pakèt lòt non m te ka site ankò. Ou konprann? Donk nou pa ka rete n ap pale de yon jan mizikal epi jodi a n deklare entèl GOAT. Se entèl ki pi gran de tou lè tan, se entèl ki dis, se entèl ki dat. Ou konprann? Lè w gen moun sa yo ki te trase wout la, nou pa ka engra konsa. Non, nou pa ka, se de gratitid. Ou konprann? Nou pa ka engra konsa. Èske w konprann? Nou pa ka engra. Menm si moun yo pa la, fò n kontinye ba yo respè. Ou konprann? Pa gen yon nèg k ap pale de Konpa Dirèk jodi a pou pa di Tabou mèsi. Ki jan pou fè di mèsi a? Pa gen yon nèg k ap chante Konpa Dirèk jodi a pou pa di Ti Manno mèsi. Jean Robert Martineau di l nan emisyon m te fè avè dokimantè a, li di tout nèg gen yon Ti Manno lakay yo. Li di w ou mèt wè nèg yo ap fè chèlbè, tout nèg yo gen yon Ti Manno. Nou pa ka fè sa. Ou konprann? Ou menm ou fanatik Klass, fò w ap di Deep Express mèsi tout tan, fò w ap di Dejan mèsi tout tan, ou fanatik Zafèm, fò w ap di moun sa yo mèsi tout tan, fò w ap di Koupe Kloure mèsi, fò w ap di Tropicana mèsi. Nèg sa yo detèminan nan pwodiksyon Zafèm nan. Nèg sa yo detèminan nan pwodiksyon New Look la, w ap tande yon mizik tankou Towo. Deep Express k ap jwe monchè. Tabou Combo k ap jwe. Ou konprann? Tout fòm aranjman kwiv ou wè Richie ap fè, yo enspire de Tabou Combo, yo enspire de Frè Dejean de Petyonvil monchè. Ou konprann? E yon nèg pa gen dwa pale Konpa Dirèk jodi a pou pa chita pou pa p di djaz sa mèsi chak jou Bondye mete. Djaz sa, fò w ap di l mèsi tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. Se yon obligasyon wi. Mizik sa sexy tande. Fò w gade m twòp, m ap chante. histoire d'amour.